But pati sa, lè m te wè l la, m te yon ti jan. Ou fwase. Oh, m gen anpil moun ki pa kontan avè m. Oh, men mezanmi Annie, se pa nou tout ki gen bouda natirèl. Non. So, ou pa ka rete konsa pou w ap lage bagay la konsa, cheri. Wè m kontan kesyon sa. Ann ale, ann ale, ale. Like, li, bouda nou tout pa natirèl, cheri. Jodi a, tout medam yo pral byen avè m. Ou konprann, paske mwen menm, m pa bliye, mwen menm, m soti Limonad. Papa m se moun Limonad. M pa menm pa gen bouda. M pa gen bouda. Se bouda Ansavo nan bò pa manman m nan m pran. So kounye a la, m met ti kòb mwen deyò, m fè bouda m, ou konprann? Ou fanm mesye. Ou pa ka konsa, ou de fanm konsa natirèl. Non, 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 ou di w mete ti kòb ou deyò. Ok, ok. Oh, non, fò di bagay. Kòman ki menm jan avè m nan? Nou sòm nan fo bouda epi ou se vrè bouda. Men li pa di sa. Men nou di m pa gen bouda ki pase sa. Non, Annie, rekòmanse. Ou mal kòmanse. Ann repati. Mwen vle pran yon ti tan pou m mande tout. Ou la rakonte wi sèm. Ou lage. Pou m mande tout moun padon, moun te ofanse ak pawòl bouda natirèl la. Paske ban m di w bagay, m toujou di sa. Si m te gen kouraj jou Blondedy, m t ap refè tete m. E paske l gen doulè, yo di gen anpil doulè. Oh cheri m fè tete m, pa gen, se sèl pati nan kò ki pa gen doulè. Men mari m la, l ka sèvi m temwen. Mwen vire m kouche sou tete m, pandan m fin fè tete m, tèlman m pa gen doulè. M bliye si m fè tete m. Vrèman? Oh oh, m vire floup sou tete m. Se lè m tande bagay la fè tchòk, m fè oh! Tete m, cheri, tete m. M kouche sou tete m. M kouri leve m ale, tete pa gen doulè ladan. M panse m t ale twò lwen la. Ou t ale, ou t ale lwen. Wi, se sa li ye. Paske m te santi m, lè m ap gade bagay la, m di, non, se paske m pa gen okenn pwoblèm pèsonèl avèk okenn moun ki peye lajan. Dayè ou gen kòb ou. Pou al refè kò w, fò w gen kòb. Fò w gen kòb. Ou gen kòb ou, ou peye lajan w fè tèt w jan w vle fè tèt w la. Jan w vle fè tèt w. Si m te, si m te yon moun ki te tèlman renmen natirèl, bagay konsa, poukisa m mete yon cheve? M ta ka rete avèk tèt mwen kwòt. Wi, egzakteman, egzakteman. Se di ke m panse m te, m te, m te get caught in the moment, m ap bay blag, m just m ap pale, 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 pale. Men m pa te mean it like that. Se kòmsi m te blese pèsonn. Byen okontrè, mezanmi, on lè, m nan yon bal, mwen, m gon ti dam ki vini, ti kò a byen fèt. Epi l ap vin sou mwen, m di, Jezi, ki dan kalòt l ap vin fout mwen. Epi, paske w wè ti kò a tèlman bèl. Epi, epi, on lè l vin la, l vin achte nan zile boutik epi m kanpe la. M di, epi gen yon lè stil renmen m wi, malgre m ta fè vye blag la. Epi, avan l ale, li di, oh, li di, a ti mwen ba w 500 dola. M di l konprann. Li di l a ban m kòb. Se di ke pou al fè kò w, fò w gen kòb. M pa te di l, m vrèman, vrèman, wè m ap gad kamera a, mesaj sa pou tout moun ki te santi ke mwen ofanse yo lè m te fè vye blag sa, se sa k fè w wè m pa janm retounen avè l ankò paske m panse ke m te pèdi limit mwen la. Ou gen kòb ou, depi se konsa w santi w byen cheri, on y va. Fò w depi, epi pran lajan nan men w gason epi al refè kò w. Al refè kò w. Epi m t ap eksplike sa lè w te fenk vini an, ou se yon pakèt moun cheri espirityèlman. M te wè sa nan dòmi, m wè sa nan rèv mwen, m panse ke m ka ouvè kè m ba ou. Yeah. Ou se yon pakèt moun espirityèlman. Mèsi cheri. E se sa dènye kesyon m nan. Èske Annie se.